Enfòmasyon madam mesye, nan peyi Dayiti pèsòn moun pa epanye, ebyen bandi nan ri pave fè yon tantativ kidnapin sou direktris finansyè BNC a. Li te arive sove e li resevwa kèk bal, men chans pou li, li pa mouri. Direktris la leve men l anlè pou l ap glorifye Bondye, li sou kabann lopital. Yon lòt kote, selon enfòmasyon nou genyen, baz Kokorat 100 Ras arive kidnape yon bis Patrick Tous ki t ap vwayaje pou Pòdepè e genyen atis Kenfs ki ta sanble te nan bis la. Ebyen madam mesye, yo kidnape bis la. Madam mesye m envite w chita, m pral kapab ba w plis detay e fè w wè e tande kòman direktris la t ap glorifye Bondye e mesaj li voye pou moun ki t ap enkyete yo. Avan nou pataje enfòmasyon yo, mwen salye w, mwen di w byenvini sur l'actualité dans le monde. M ap mande w silvouplè, ankouraje travay la pandan w ap abòne avèk paj la si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo, kite yon like anba videyo sa, Pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l e sitou moun ki t ap enkyete yo e opinyon nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam mesye trè rapid an nou rantre nan detay enfòmasyon yo. Madam mesye nan peyi Dayiti pèsòn moun pa epanye lòske yon moun sòti ebyen anpil moun toujou ap mande èske l ap rantre ebyen bandi nan ri pave fè yon tantativ kidnapin sou direktris finansyè BNC a. Li te arive sove e li resevwa kèk bal, men chans pou li, li pa mouri. Direktris la twouve l sou kabann lopital e kote nan videyo a, li ap leve men l anlè, fè konnen ke gras a Dye, paske Bondye vivan, li pa mouri. Alò li fè konnen madam mesye, pou moun ki t ap enkyete yo, ebyen li pa mouri. Trè rapid m pral kapab fè w viv sa nan sekans videyo a, kòman sa te ye madam mesye. Coucou tout le monde, ça va bien? Je peux marcher, je suis stable et je rentre chez moi dans un instant. Ne vous inquiétez pas, Dieu est vivant. Vwala madam mesye, se konsa sa te ye pou direktris finansyè BNC a ki te sibi yon tantativ kidnapin men ki te resevwa bal, gras a Dye li pat arive mouri. Pou n kontinye avèk enfòmasyon yo madam mesye, selon enfòmasyon nou genyen, baz kokorat 100 ras arive kidnape yon bis Patrick Tous ki ta pral pran direksyon pou Pòdepè oubyen ki tap vwayaje pou Pòdepè. E te gen atis Kenfs tirè FS nan bis la, ebyen yo ta va fè konnen ke atis la ta va pami moun yo kidnape yo. E kidnapin sa te arive fèt 13 janvye ki te samdi vè 3 zè ki ta pral 4 è dan laprèmidi. E n ap mande a tout moun k ap vwayaje yo, si w pa gen yon gran bezwen, pa vwayaje pou granmesi. Mwen swete nou pran anpil pridans paske bagay yo konplike nan plizyè zòn. M ap mande w rete konekte avèk nou pandan w ap abòne avèk paj la. Nou pral chèche plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. E si w ta vle ankouraje travay la finansyèman, paske gen bagay nou ta vle prezante w pi byen, ou kapab fè sa, kontakte nou nan nimewo ki nan paj la. Merci, à la prochaine.